Mande nenpòt fanm ansent e l ap di w, pote yon timoun se trè annuiyan. E li ankò menm pi annuiyan e trè riske si manman timoun sa a se yon timoun. M p ap pale w de yon adolesan 15 a 16 an, men se yon timoun. Nan ka sa a, youn nan timoun sa yo poko menm gen dizan. Ebyen, m vin prezante w nan videyo sa, 10 manman ki pi jèn de tou lè tan. Si w poko abòne ak chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounya, peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate youn nan videyo nou yo. Anna Mumenthaler. Pibète prekòs se yon tèm yo itilize pou yon timoun ki fòme pi bonè ke laj nòmal la. Laj mwayèn pou yon ti gason, li se 9 a 12 an. Pandansetan, yon tifi se 8 a 11 an. Ana te gen 2 zan depi l te wè premye règ li, li te gen menopoz li a 52 zan e li te mouri a 75 an. Men, pi gwo eksplwa li se te laj li te vin manman an. An 1759, li te gen sèlman 8 an 9 mwa, lè l t al akouche yon tifi nan yon lopital, malerezman ki te mouri pandan l t ap fèt. Papa timoun nan, yo te rive idantifye l e yo fè konnen se te zanmi papa tifi a. Ebyen, erezman yo te kenbe l e fè l pase tout rès vi l nan prizon. E se jan de plas sa yo ki rezève pou mons sa yo. Hilda Trujillo, se te pitit yon sèvant. Li t ap viv nan yon kay yon sèl pyès nan peyi Pewou, avèk plizyè manm nan fanmi l, ladan yo yon kouzen 22 zan ki te vin viv avèk yo paske l pa t gen kote pou l rete. Malerezman, kouzen an te vyole Hilda. Paran yo pa t sispèk anyen, menm lè tifi sa ki te prèske gen 8 an te vin pi malad. Manman l te sipliye patwòn li an pou l ede l. Medsen yo te choke lè yo te wè Hilda te ansent 5 mwa. 2 desanm 1957, a laj de 8 an 7 mwa, Hilda te akouche yon trè bèl tifi e ke l te rele l Maria del Rosario. Li te peze plis ke 4 kilogram, paske bebe a te fèt yon mwa avan lè yo te bay la. Parapò a laj manman, se te yon timoun an bòn sante. E, konsènan kouzen Hilda, li te fèmen e pou l pase tout rès tan l nan prizon. Lina Medina make listwa kòm pi jèn manman de tou lè tan. An me 1939, paran l te mennen l nan yon lopital akoz yon lestomak gonfle. Olye se te yon maladi, medsen yo te choke lè yo wè Lina te ansent 7 mwa. Yo te bezwen voye l kot yon spesyalis pou konfime sa paske Lina te gen sèlman 5 an. Aparamman, li te atenn pibète l a laj de 2 oubyen 3 zan. E a 5 an, li te gentan gen tete l byen devlope, yon mwa edmi aprè yo te vin dekouvri ke l te ansent. Medsen yo te ede l akouche yon timoun pa sezaryèn, yon ti gason an bòn sante. Lè sa li te genyen 5 an 7 mwa epi 21 jou. Se prèske yon bebe ki genyen yon bebe. Istwa sa pase an me 1939, e idantite moun ki te vyole l la rete yon mistè jiskaprezan. Yelizaveta te nan kèlke jou sizyèm anivèsè li lè yo te mennen l nan yon lopital an Risi pou l akouche. Sa te vrèman di pou li paske se te yon travay long ki vrèman difisil. Hanch li avèk kanal akouchman potko devlope, e bebe a te kwense nan kò l. Sezaryèn se te yon bagay ki te vrèman riske an 1934. Kanmenm yo te rive fè l. E bebe Yelizaveta te rive sòti alèd de yon pès. Malerezman, bebe a te mouri pandan akouchman an, akoz li pa t ka jwenn ase oksijèn. E, travay la te pran twòp tan. Si yo te kòmanse pi bonè, petèt medsen yo te ka sove timoun nan. E youn nan kesyon n ap poze tèt nou, se kiyès ki papa timoun nan? Gen moun ki panse s ak papa tifi a, men non, sa ankò pi grav. Mons enimen ki te ansent timoun sa, se te pwòp granpapa l a laj de 70 zan. Yon ti Kolonbyèn an 2004. Sa pa rive souvan pou yon polisye arete yon moun pou trafik dwòg, pou l ede l olye l fè l mal. Se egzatteman sa ki rive yon tifi anonim nan peyi Kolonbi. Yon ofisye te remake vant li te gonfle e trè sere. Yo te arete l imedyatman avèk manman l. Yo te panse tifi a te gen kokayin nan vant li. Men jamè, yo pa t panse si reyon X t ap devwale yon istwa ki pi chokan. Ti inosan sa a pa t ap eseye pase ak dwòg, men se te yon tifi ansent depi 7 mwa. Yon gason te vyole l pandan l t al achte medikaman pou manman l ki te malad. Fanmi l te twouve sitiyasyon an anbarasan pou yo te pote plent. 9 oktòb 2004, tifi a te akouche nan lopital Maysen. Li te genyen 8 an 5 mwa. Moun ki te fè mal sa pa janm fè fas avèk okenn akizasyon. Leila Mafi, orijinè Iran, Leila te gen sèlman 8 an depi lè pwòp frè l te kòmanse peye manman l yon fason pou l te ka kouche avè l. Wi, jan w tande a. Manman Leila te non sèlman konnen pitit gason l lan ap abize tifi a, men li te menm pran lajan pou l te ka kite l fè sa. M pa menm jwenn mo pou m di kòman bagay sa degoutan. An 1994, li te gen sèlman 9 an lè premye timoun li an te fèt, epi li te vin gen jimo a 14 an. Frè a te arete e yo te frete l byen frete pou krim li an. Leila li menm, yo te kondane l amò pou relasyon seksyèl ilegal sitou ak pwòp frè l. Dye mèsi, yon avoka te ofri l èd ke l te bezwen kèk ane aprè yo te fè plizyè tès sou Leila, yo te jwenn ke ke l te gen yon reta devlopman ki ba li yon laj total 8 an, poutan l te gen 19 an. Daphné. 27 janvye 2013, yon bèl tifi te fèt pa sezaryèn. Li te peze 2,6 kilogram epi mezire anviwon 48 santimèt. Anfèt, se te yon bebe an bòn sante epi pafètman nòmal. Te gen yon senp ti diferans ki fè se te yon akouchman etonant. Sa k fè sa? Se te manman l ke n te konnen sou yon sèl non. Daphné te gen 9 an. Paran l yo fè konnen yo pa t sinyale sa kòm yon gwosès etranj, paske papa bebe a ki te gen 17 an se te mennaj li. Paran yo te konsidere sa kòm yon relasyon pafètman nòmal. Tout moun ka konstate jijman paran yo s on bagay trè dwòl. Tank yo fouye nan istwa sa, se tank bagay yo vin pi grav. Lapolis pa janm met men sou ti mennaj sa ki te genyen 17 an an. E lè yo te pran Daphné, li te pale. Papa timoun nan se te pwòp papa l ki te gen 56 an. Ania. Se te yon ti fiyèt prekòs ki te atenn pibète l a laj de 7 an. Sa vle di, a 7 an li te gentan fòme. Yon ti tan aprè, vwazen l lan, yon jèn gason 13 an, te gen yon move vizyon pou li. M panse nou tout ap dakò, a laj de 13 an se yon laj ki sifizan pou yon timoun konn byen ak mal. E m kwè vwazen l lan te konn sa l t ap fè lè l te vyole l la. Malerezman, fanmi l te kòmanse konprann sitiyasyon an jis lè Ania te kòmanse montre bon siy gwosès li. Li te gen 8 an 7 mwa. lè l te akouche nan mwa avril 2000. Mumsy. Nan sèten rejyon ann Afrik, yon chèf ki gen yon pakèt fi pa gen anyen ki etonan ladan l. E gen lòt peyi ak lòt kilti ki pratike poligami avèk fanm nenpòt laj. Men, anpil nan nou p ap dakò ak yon granmoun adilt ki fè yon timoun 8 an marye avè l. Pe enpòt, menm si paran timoun nan dakò ou pa. E wi, yon gason adilt k ap marye ak yon timoun ki poko menm gen mwatye laj li. Se yon bagay ki vrèman dwòl. Nòmalman, jan de fi sa yo ka fè timoun lè yo gen laj adolesan, sa vle di 12 an. Men, Mumsy te manman byen avan laj sa yo, paske l te gen premye timoun li a 8 an 4 mwa. Sa k etonan ankò, tifi Mumsy a te akouche pandan l timoun tou. E sa k fè Mumsy grann a 17 an. Jiskaprezan, gen yon bagay ki komen ant tout tifi nan videyo sa. Yo te gen laj pibète yo avan yo vin manman. Chak timoun sa yo fòme nan yon laj inabityèl e menm enkwayab. Sepandan, egzistans yon tifi ki se yon endyèn 6 an ki rele Ash, ki gen yon plas esepsyonèl nan listwa kòm sèl tifi yo pa t janm konnen ki te gen règ li avan l te ansent premye pitit li. Yo te mennen Ash lopital avèk yon lestomak gonfle epi doulè nan vant. Medsen yo panse li te gen apenndisit, jiskaske ekografi yo te revele ke l te an reyalite ansent. Bebe li a ki se yon tifi 1 mèt 80 te fèt pa sezaryèn, menm si tisi mamè yo pa t ko byen devlope, li te ka bay timoun nan tete pandan 9 mwa. Tout bagay sa yo pase, Ash te gen sèlman 6 an 9 mwa. Papa timoun nan, yo pa t janm konnen l piblikman. Nou pa ka di anyen nan sa paske se te yon bagay yo te kenbe prive. Èske gen youn nan gwosès sa yo ki te choke w? Daprè ou, kijan w panse otorite yo ta dwe reyaji avèk koupab yo? Di sa w panse nan kòmantè a. Avan ou ale, pa bliye kite yon like, kòmante, abòne avèk chanèl la yon fason pou pa rate youn nan videyo nou yo.